Jodi a lavi ou lanmò. Gen Vladimir Poutine Ikrèn. Yeah. Tiktokè tèt langyèt ap koze a madanm mwen, li pa bay madanm mwen tiktok. M ap kwaze misye jodi, fò m jwenn misye jodi. Fòk mwen jwenn misye. Ou misye, yo Malo. Banm di w frè. Konsa nou ye bò isi an nou menm. Bay pete zo a kalòt wi frè. Ou ap ekri madanm mwen, ou pa bay madanm mwen tiktok, madanm mwen renmen avè w. Sa vle di mwen paske m pa gen tiktok, m pa gen Facebook pou m bay se sak fè ou pa ba madanm mwen tiktok la mwen menm. Ou pa konprann yon bagay la. Ou pa konprann yon bagay. M bay pete zòrèy ou. Manti monchè. Manti. Ou min ou fè pale avèk. Ou pa ba madanm mwen tiktok. Si ou bay pete figi w ap di mwen pa vre. Mesye, sa k pase la menm? Yo, tale, tale bòs la. Kòman sa? Banm di w bòs la. Sa k gen la? Sa k gen la? Nou zòn nan la. Bagay sa pa konn fèt la non mesye. Yo tande tout. Yo, mwen menm yon fanm, fanm nan madanm mwen. Fanm nan madanm mwen, avèk madanm mwen kareman, koze madanm mwen, o cheri m ap ba w tiktok mwen, m avè m. Oh, kòman? Bon m di w frè, wè mwen bagay la, m jwenn yon fanm m ap pale avè l sa m di l oh wi madanm li ye tèl bagay tèl bagay ou konprann, men bèl fanm nan sa m ap fè sa mwen goumen menm. Men ou menm tou, on egare monchè, on enbesil ou ye. Kòman m enbesil nan men? Enbesil ou ye. Gad jan se frekan mesye. Gad jan nèg sa frekan.